Men videyo ou t ap tann lan, dezyèm fason ou kapab pataje oubyen resevwa entènèt. VIP Info. Hello guys, kòman nou ye? Dezyèm fason m pral montre w kòman pou w pataje entènèt lan, se pa Bluetooth. Èske w te konn sa? Ann ale, m pral montre w kòman pou w fè sa byen rapid. W ale nan paramèt telefòn ou. Ou klike sou koneksyon. Ou desann anba a, kote w wè ki make point d'accès mobile et moderne. Ou klike sou li. Apre sa, ou kwoche kote ki make modem Bluetooth. La, ou gentan aktive pou pataje entènèt bay moun. Men a chak fwa yon moun ta tante konekte sou Bluetooth ou an, ou sipoze aksèpte pou kapab livre moun sa entènèt. Si ou pa aksèpte, moun sa p ap ka konekte sou ou. Ah, m konnen w pral di mwen moutre w kòman pou pataje entènèt pa Bluetooth, men m pa moutre w ki fason pou konekte. Nou pa t ap fè erè sa. Ou prale nan Bluetooth, ou klike sou rechèch, ou fè analize, pou kapab twouve telefòn sa ki pataje entènèt avèk ou an. Ou kapab wè m ap fè rechèch la, mwen klike sou analize plizyè fwa pou jiskaske mwen twouve telefòn sa a. Paske si ou poko konekte sou li ditou, ou sipoze fè rechèch pou kapab twouve l. L ap parèt anba nèt. La, li resi parèt. Aprè, sa ki parèt anba nèt lan, mwen klike sou li pou m kapab asosye. La, li mande m pou m klike sou asosye, mwen klike. Nou ka wè li pran ti tan toujou. Paske se yon koneksyon entènèt, li yon ti jan lou. Men, se vrèman enteresan, vrèman itil. Li mande m pou m klike sou asosye ankò, mwen klike. Lè w fin klike sou asosye, ou poko konekte. Ou prale anlè an la, ou klike sou li pou l kapab konekte. La ou gentan konekte pou resevwa entènèt. M ap klike sou paramèt pou w wè kisa l make. W ap wè l make aksè entènèt. E ou poko ka ale non, si m pa di w sa yo, ou p ap konnen ki itilite pataj entènèt pa Bluetooth la genyen. Si w ap swiv byen, a chak fwa ou klike pou fè pataj entènèt avèk yon moun sou fòm Wi-Fi, yo mande w pou w dezaktive Wi-Fi w. Li enposib pou w ap itilize Wi-Fi epi pou w ap pataje entènèt bay moun. Ou sipoze dezaktive Wi-Fi w otomatik. Tandiske pa Bluetooth, ou lib pou w pataje entènèt bay moun. Èske w konprann? Sa vle di la a, ou kapab konekte sou Wi-Fi vwazin lan, pandan ke ou pa konnen modpas Wi-Fi l lan pou w ta pataje sou lòt aparèy ou yo, oubyen pataje avèk yon lòt moun. Men avèk opsyon pataj pa Bluetooth lan, ou lib. Lòt itilite ankò pataj entènèt pa Bluetooth la genyen, souvan fwa ou kapab fè pataj entènèt sou fòm Wi-Fi, epi yo di w ke koneksyon san entènèt. Tandiske pa Bluetooth, kèlkeswa entènèt lan fèb ou pa, l ap mache sou toulède telefòn yo oubyen konpitè san pwoblèm. Rete branche, n ap vini avèk yon twazyèm fason pou ou kapab pataje entènèt. N ap tou pwofite di w mèsi a ou menm ki te pran yon ti tan pou te gade videyo sa a. Babay, n ap rejwenn ankò nan yon lòt videyo. Si w te renmen videyo sa a ou sot gade an, men sa w ap fè.